A cheri, di m kilè w ap vin lakay la e sa m bezwen. Enben ke mèkredi m ap vin wè w. Mèkredi cheri? Wi. Sa vle di m mèt espere tout bagay nan men w. Ou konnen m pa konn lakay ou. A m ap vin yon kote cheri, w ap rele m m ap vin yon kote. Enben ke pa gen pwoblèm. Ok baby. Manmzèl la gen yon devwa avè m, li pa janm kite. Bon, ti ti bouke la, mwen tèlman kontan l. Bon, e pa li mwen k ap di la. Leson bon, bon leson! M ta ga ou bon, bon leson! M al nan jaden an, wi. Rive m rive nan jaden an, bagay yo grandi. Bon bagay! Pa di m sot anba mesye. Bon, m ap fè m esplikasyon, ban m konn ki sot anba pye mango a. Bon leson! Oh! Oh! Se ki gason? M pa janm wè w men. M pa chonje kiyès non. Ta ki di monchè. Ti gason te vin travay avè m anba pye kenèp la anba wi. An, lè bagay jaden an? Wi. Oh! Sa k pase menm gason? Nèg poze. Nèg poze. Mwen m ap mande kou anba wi men. E vre? Wi men. Oh, wè m pa kache di w sa. Travay la m te al fè a, bon bagay. M pa mande sa men, fò m pase nan jaden an m al wè sa k gen nan jaden an wi. Wè m pa kache di w sa. Si w al nan jaden an, w ap jwenn fig, w ap jwenn bannann, w ap jwenn tout bagay. Ah, cheri men kay la ou rive bebe. Kay la ka ouvè kò cheri, ouvè kò w. Konprann? Kay blòdè pa konn gen chèz. Kabann nou gen, sa e pou tribinal li te pou antre la w jije. Madam di la cheri. Ouvè kò w, ouvè kò w bebe. Waw, fè kè m kontan cheri. Mwen menm. M pa panse w t ap vini vre non bebe. Bon m anvi wè w. Waw, mwen pa sèl anvi m anvi wè w non cheri. Si gon lòt bagay ki anvi wè w mwen konnen bebe. Sa l ye la? Ah, cheri, waw. M kontan konn jan ye. Waw cheri, fè kè m kontan bebe. Wi. Ou fin travay fò fò très kòb ton nan ba li. Ah gason pa pale sa fò. E kòb la m poko genyen wi. Eh fò te ka ou ba li paske dyab la li menm depi dyab la fache. M pap baw manti kado nan. Ah gason ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Eh fò te ka ou ba. Lakay ou cheri fò mwen ti bagay nan pye cheri ou konprann mete w alèz bebe mete w alèz bon mwen ta bezwen non cheri mete w alèz bebe paske pa janm mwen renmen w anpil mon amour mwen renmen w anpil. Ouvè kò w ka fou cheri ou ka tire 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 ti bagay sa cheri ti bagay sa pou chalè fè chalè fè cho. Ok Fè cho cheri tire tire Ok mon amour Fè ti kouche cheri Ah Baby Ok cheri Se kèm kontan lèm bò kote w. Mwen menm tou. Ah m poko princess pou mwen mon amour. Wi. Ou te anvi wè m di. Non cheri M pa di w sa deja, e pa anvi wè sèlman non. Si gon bagay ki plis ke anvi wè e sa. An pasan, m gen yon kesyon pou ou. Ok cheri, ki kesyon? Aprè mwen, ou pa gen lòt moun? Cheri, ban m di w bon, ou panse yon moun tankou m kab twonpe w? Ou si? Ah, ou mèt si de sa m di w. Si w twonpe m, li p ap bon pou ou non. Ah cheri, ou konnen m renmen w anpil bebe. Ou si? Wi, m renmen w anpil mon amour. Ou va sonje sa m te di w lè w t ap pale ansanm avè m? Kisa cheri? Ou konn kòman fanm ye papa m. Jalou, anplis tou, bon, m ka di li malfetè anpil. Men ban m di w yon bagay cheri, kisa w konnen m pral fè w, ou pa pral fè m yon bagay ki mal? Donk sa pral depan. Ban m di w cheri, nou la jiska lavi etènèl wi bebe. Wi, m ta swete sa paske. Wi, n ap marye, ou konprann, n ap marye jiska lavi etènèl cheri. Pa bliye m te di w fòk w al kay paran m. Ah cheri, pou kay paran pa gen pwoblèm, se yon bagay fasil li ye, pap pap. Kilè w fè sa? Lè w vle mon amour, lè w vle cheri, lè w vle paske mwen E si m di w m vle kounya a? Ah oh kounya la kote nou ye la, bon moman non cheri. Ebyen ok. Ah baby, fè kè m kontan cheri. Cheri, ou konnen pou dezabiye w baby. Paske nou pral pase yon bèl moman la cheri. Ou wè mwen pap janm bliye nan vi w. Dakò mon amour? Waaw. Ti bo dous cheri. Cheri. Ti bo cheri. Wi, men fò degaje w wi. Wi, m pa ka pa. Nan jou m ap pase lakay ou a nan jaden an wi. Eben, ok, m pa kache di w sa. Nan jou m ap vann de twa bannann m ap bay kòb la. Anben ok, kite yon grenn bannann ladann nan a tout kòb la tande. Eben ok. Ok kolòn. Pa gen pwoblèm gason. Kilè n ap wè ankò? Ah bon, bon, lè ti poul fè dan. Ah ok. Pa gen pwoblèm. papa. Pou sa pyeje, se konnen lè w ap vin vòlè, w ap toujou fè bèf wi, bòs. Sa m pral mennen w kot tonton an. M te nan levanjil la, m wè l pa bay anyen. Tonton. Kòman w ye a, pitit? Bonswa, wi, pè a. Bon, pou ki mèt sa? Patat kokobe sa, ya Jackie di m ki mèt li. Misye se yon vye patat kokobe ki mal, ki mal plante nan move tè. Li pa gen fanmi. Li pa gen fanmi. Kòman? Konsa yo mete l kay. Ki jan l mete l kay la? Non, misye se yon vye patat kokobe vre. Mennen l ba ou, tonton. Ou mennen l ban mwen. M di w konsa m ap eseye men m ap ranmase fatra, ou mennen sa ban mwen. M p ap ranmase fatra. Ti manje m gen la yo sal, li ka boure tout wi. Depi sou men. Tonton. Pale avè w, tonton. Pale avè m. Dakò. Kèt mesye, devan manzè menm gwosè mesye, fò ta di se ledven yo met ladan li mesye, tèlman bagay la gonfle mesye. E fanm nan anfòm, bèl tach, byen kanpe, m pa kache di w sa, li jwenn, li jwenn tou, li jwenn. Ou konprann, e mwen m konnen blòd pa ri, pa janm ri. Depi l ap bay sèvis, se sèvis li bay. Sa pati pou de la, l ap di m pa pale malfektè, radòt, sesi sela, sa nan bouda l. Ou konprann? Blòd pa konn pè dyab, blòd pa konn pè ougan dèyè, l ap frape moun, frape moun. Li te legliz, tonton. Pran bout blòd sa, met bouda w li. Ba yo pa bon pou li, tonton. Li te legliz, ba yo pa bon pou li. Ki jan w ye? Non pa m se ti poule. Ki jan w ye? Ti poule. An verite, tonnè kraze m ou fout foule. Ti byen pase la. Byen kraze manzè, malerezman. Abiye m la m ka al kondi l. Mete l nan. Pase bon, bon. Ey, fè blòdè nan lari. Dam blòdè. Blòdè yo avè l. E mwen yo rele blòd Pari a. Blòd Pari pa janm ri. Konprann, depi yo wè blòdè nan lari, dam blòdè. Depi w vòlè, m ap kole w. Ya, mwen te nan dyab la paske m te anndan legliz la, m te kòmanse bay levanjil. Mwen yo pa bay anyen pè a. Yo pa bay, ou te vle yo bay sinistre? Bon, manzè echwe la. Echwe pou nou, li panse bon l bon, enben. Cheri, m fini. Oh, ok cheri, enben nou prale bebe. M pral kondi w. Ok cheri. Bon, bon, ok, m met nan tèt mwen. Ok, bravo. Enben Ti Foulye, m ap kite nou la. Ti Foulye, ou tou sanble yon patat ki mal leve nan move tè, nan ki pa gen move mèt deja. Ti Foulye. M leve la Ti Foulye, wè sa? Fè kwa? Pa janm mete bouboun ou sou li tande. Pa janm mete bouboun ou. Dakendy konnen sa! Moun pa ka met bouboun yo sou li. Dakendy m ap fè w rive nan jaden an la. M al fè w rive nan jaden an la, gen kèk bagay m pral fè nan jaden an. Sèlman Ti Foulye, jaden m nan si m ba w ladan l m ap fout ou mare w. Menm si w wè w avè m la, m pa renmen w. M ale. Ti Foulye papa, wè tonton m dakò ret la bòs, li wè m fè tèt nan bay tonton m wi. Enben mwen m gon bagay m pral pran anndan, m pa konn si w pral avè m oubyen. W ap ret la? W ale avè w wi frè. Wi. A cheri, ou mèt kwè m cheri. Depi w wè m di w e sèl ou m gen, ou mèt kwè e sèl ou m gen. Cheri, sa w fè la? M ap pale ak ou. Mari m li ye demwazèl. Mari m li ye, m di w mari m li ye. Mari w? Blòd Paris ale. Wè n t ap goumen pou vakabon, kounya l ale kite nou toulède a. Ebyen pitit, e konsa wi. Ann ale cheri.